Salut et bienvenue sou chanèl Benjini an. Jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou nou ki pral pale nou de Google. Nan videyo jodi a, mwen pral esplike nou de A a Z kijan li fonksyone e dènye mizajou ki fèk parèt la. Pou moun ki pat okouran e gen anpil moun ki pa konnen kisa ki Google la. Pa ezite bay videyo sa yon like si ou apresye ide a e abòne avèk chanèl la si ou poko fè sa. E aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. Lè ou fè l konsa, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou sou aparèy ou ap gade videyo sa a chak fwa yon videyo poste sou chanèl la. Videyo sa esponsorize pa yon jèn ayisyen ki gen yon chanèl ki rele Naturally Pretty Claude, ki se yon chanèl ki pale kijan pou pran swen cheve w. M ap kite link chanèl li a nan premye kòmantè anba videyo sa. Mwen pap ban nou manti, travay li a vrèman pozitif. Gade videyo sa avèk anpil atansyon jiska lafen pou ou ka konnen tout bagay de Google tout bon vre. Tout sa ou dwe konnen de sosyete sa ki rele Google la, enstale w byen pou al dekouvri l ansanm avè m. Google kreye 4 septanm 1998 pa Larry Page e Sergey Brin nan peyi Etazini, pi presizeman nan Menlo Park, Kalifòni. Aktyèlman, syèj sosyal Google la nan Googleplex, Mountain View, nan peyi Etazini. Non Google la chwazi pa yon etidyan enfòmatik ki rele David Collin ki te gen yon fèb pou orijin non istwa Google la. Google te gen yon premye non ki te rele Backrub. Google se yon non sosyete e li se yon andwa ou kapab fè rechèch sou li tankou ou te nan yon bibliyotèk. Sou Google, w ap jwenn anpil bagay ou pa t konnen. Tout sa ou bezwen konnen se moute sou Google. Google reprezante desimal ki se chif 1 ki swiv li jiska 100. Non Google la site pou la premyè fwa an anglè nan yon liv ki ekri pa Edward Kasner. Edward Kasner se yon matematisyen ameriken. Se te nan ane 1995 tout bagay ta pral kòmanse pou Google. De etidyan ameriken ki te rankontre nan inivèsite Stanford, yo pral deside met tèt yo ansanm pou yo fè yon pwojè. De zanmi sa yo deside lanse pwojè a e yo tou pwofite ap fè pwomosyon pou Backrub nan ane 1996. Se te yon baz de rechèch ou te kapab ebèje yon sèvè nan inivèsite Stanford. Yo te gen yon misyon, se pou yo te analize yon link e lè yo fini, pou yo voye l sou yon lòt sit web. Pwojè a pran yon veritab elan nan ane 1997. Yo te deside rebatize non an pou Google. Yo te pran referans avèk googol, ki vle di 1, ki swiv de 100 zewo. Google kòmanse avèk kèk machin ki pa t pwisan. Li vin relye yo ansanm pou yo kapab kreye yon sinèji antre yo. Bagay yo kòmanse mache nan ane 1998, lè yo vin jwenn premye moun ki prete yo lajan, ki se te yon montan de 100 000 dola US, pa yon kofondatè ki rele Sun Microsystem. Google kapab yon zouti trè enpòtan pou ou, an menm tan tou li kapab mete w nan gwo pwoblèm ou pa t ap panse. Google ka fè w yon move kou ou pa t atann. Nou pral ba w 10 bagay ou pa dwe chèche sou Google. Nimewo 10, Sentòm, pwoblèm sante. Gen yon pakèt sit web ki di yo se espesyalis nan domèn nan, anpil nan yo konnen se pa vre. Sa yo ap di sou entènèt la, li pa rekòmande pa yon medsen pwofesyonèl. Li pa sekirite pou ou menm ki malad, w ap santi w plis malad e ou pral panike. Pou ke ou ka genyen mwens pwoblèm, pa konsilte doktè entènèt, se al kay yon medsen. Nimewo 9, Enstriksyon kriminèl. Gen de bagay kriminèl ou pa ka fè rechèch li sou Google. Ou ka gen yon kiryozite, ou deside fè yon rechèch kòman yo amòse yon bonm ou kòman yo fè anfetamin. Ou jis vle konnen sa w pa t konnen avèk adrès IP ki sou telefòn ou ou òdinatè w la, done rechèch ou fè a ka parèt nan dosye antidwòg. Nimewo 8. Maladi kansè gen plizyè fòm li ka pran e plizyè sentom. Anpil nan yo sanble. Lè yo sanble konsa, ou p ap janm konnen ki tip de kansè ou genyen si ou pa al kay yon medsen. Gen yon pakèt moun an patikilye dèfwa ki gen jis yon ti tèt fè mal, fatig, oubyen yo pa santi yo byen, yo gentan imajine pi mal ke sa. Nimewo 7, Enfeksyon de pinèz. Ou deja tande pale de ti mons, sitou lè otèl yo ap fè piblisite, ou kapab konstate menm po li andomaje. Ou poze tèt ou kesyon, avèk kisa piki pinèz la te ka sanble la menm? Si ou ta renmen byen kontinye dòmi, pa chèche konnen kisa li ye. Nimewo 6, Maladi po. Gen anpil maladi po ki egziste, anpil nan yo pa bon pou moun wè ak zye. Se trè fasil de konsilte sou entènèt, w ap jwenn anpil foto. Mieux vaut ou rete nan pa konnen w. Tip de foto ou ka jwenn yo kapab twomatize w. Silteplè, pa chèche foto enfeksyon pati jenital ou sou entènèt. Si ou gen pwoblèm sante, al wè yon doktè. Nimewo 5, Les poumons d'un fumeur. Gen anpil moun ki fimen k ap mande pafwa ki konsekans sigarèt la genyen sou poumon yo an patikilye. Entènèt la gen anpil foto poumon moun ki fimen ki kraze ki ka fè w panike. Si se pou w kite fimen, ou bezwen gen yon motivasyon ou mèt al gade, men sinon, mieux vaut ou kite sa la zanmi m, mwen pa konseye w al verifye. Nimewo 4, Animaux dangereux. Pa kite tantasyon mennen w ale pou w al gade lis sa. Si ke ou ta swete gen yon nouvèl fobi, gen anpil bèt ki danjere nan mond lan. E pami nan yo genyen k ap viv bò lakay ou, ou pa menm konn sa. Anplis, sa ka pa ba w anvi vwayaje si ou pa ta renmen sa rive yon jou. Nimewo 3, Ton non, se pa yon scoop ou konn sa deja, vi prive yon moun pa pwoteje sou entènèt, si ou al chèche non w sou Google ou ka jwenn rezilta ki p ap fè w plezi. Foto pa w ka twike e anpil enfòmasyon ou pa t atann de yo, ou pral anvi siprime yo, li pa yon bagay ki fasil, se rete trankil, pa manke Google dega. Nimewo 2, Enlever les points noirs. Bon sa se yon bagay diferan, li pa yon bagay ki pral ba w pwoblèm vre oubyen ou pral panike. Men sa pral pran anpil tan e ou p ap janm sispann panse avèk ti tach nwa ou genyen yo. Se vrèman etranj pou retire tach nwa li pwovoke yon gwo sansasyon kay anpil moun pa pran nan tantasyon. Nimewo 1, Akouchman. Nou toujou wè menm sèn nan nan fim, lè medam yo ap kriye byen fò lè yo ap akouche e doktè yo k ap konsole yo avèk pitye, tout bagay sa yo ka fè w strese menm lè w ap gade yon fim e poutan lè ou pral akouche nan vrè vi a li trè diferan de sa ou t ap gade nan fim nan. Kidonk, li vrèman danjere pou yon fi ap gade imaj sa yo lè li pral akouche e si yon moun ki poko gen pitit, sa pral ba w anvi pa fè yon pitit. Kounya mwen kwè ou konn tout bagay de Google, mèsi dèske ou rive nan fen videyo a. M ap remèsye tout moun ki te pran tan pou yo gade videyo sa. Si videyo sa aprann ou yon bagay ke ou pat konnen, yon zanmi w t ap fè diskisyon avèk ou sou sijè a, pa neglije pataje videyo a sou tout rezo sosyo yo. Nan espas kòmantè yo, di m kisa ou panse de Google la. Babay tout moun, n ap tande m sou menm chanèl la ki se Benjini.